kontinye pale nan Filipyen 4, vèsè 7. Li di konsa, frè m avèk sè m yo, Konsa, Bondye va ban nou kè poze nan jan pa l, bagay lèzòm pa ka konprann la, la kenbe kè nou ak lespri nou fèm nan Jezikri. Amèn. Ebyen, se sa Bondye fè. Lè ke yon moun w ap swiv Kris, lè swiv ap, e lè Kris ap swiv yon moun, paske si se nou menm k ap swiv Kris, n ap tonbe. Si se nou menm ki gen men Kris n ap tonbe, n ap trayi, paske lòm pa tèlman bon. Se lè Kris kenbe men yon moun, se Kris ki kenbe men yon moun, Kris p ap trayi. Ebyen lè sa a l a ban nou kè poze li. La, lè depi lè Sentespri a, kon di Pablo ap pale a legliz. Li di la mete kè kontan. Ou menm k ap viv ou pa gon kè kontan. Ou menm ki toujou ap viv, kè ou pa kontan. Gade kite m di w yon bagay tande. Ou menm ki poko aksepte Kris. Ou menm ki poko fè lapè. E lajan pa ka mete kè kontan nan ou menm tande. Relasyon pa ka mete kè kontan nan ou menm tande frè m. Gade, ou bèl fi se vre, ou bo gason se vre, ou gen kòb se vre. Ou fè tout jan pou ta gen kè kontan nan ou menm. Kè kontan w nan pa janm dire. Gen de lè w ap ri, men se bouch ou, se dan w yo wè k ap ri men kè w pa ri, kè w sere. Ou pa p viv vre. Gen de lè w ap mande, kòman kò kretyen, kòman kretyen an fè ap viv konsa, kè kretyen an toujou kontan, moun ki aksepte Kris vre a, moun ki gen batèm Lesentespri a k ap viv vre a, kè l toujou kontan, w ap mande kòman fè mwen sèvant sa a, li pa janm ap plenyen, mwen sèvant sa a, kè l toujou kontan, mwen sèvant sa a toujou nan aktivite legliz, mwen sèvant sa a toujou. Anfen, m pa ka konprann sa k ap pase. Ebyen, se Lesentespri a, depi ke sèvitè ap pale la ak legliz, li di ke Dye ap mete kè kontan. Petèt si ke ou wè ke yon moun aksepte Kris, ou wè moun sa di ou li resevwa batèm Lesentespri, ou wè moun sa di ou ke kè l toujou sere, moun sa toujou ap viv yon fason, moun sa poko resevwa batèm Lesentespri, paske batèm Lesentespri a se Travay sa li vin fè nan kè yon moun lè w te pa t ko aksepte Kris. Se sa k fè lè Kris t ap preche, lè li voye Jan Batis voye vin mande l, èske se Kris Mesi a ou èske li gen pou l tann? Li di disip Jan Batis yo, al di Jan konsa pou mwen. O, sa nou wè avèk zye nou, mwen fè kokobe mache, mwen fè moun wè, moun ki avèg yo wè. Alelouya mwen fè moun soud yo tande. Al di sa nou wè, moun ki te avèg espirityèl yo, lè ke w aksepte Kris, se sa l fè, l mete kè kontan. Ou te avèg espirityèl pou bagay ou konprann ke lè w pa t gen lajan, se lajan ki t ap kontwole w, lè sa ou te avèg espirityèl. Ou te kokobe espirityèl. Lè l ap pale moun kokobe yo, se moun ki te kokobe nan, se pa se kleren ki pou te fè moun ap viv. Se plizyè fi ki fè moun nan te santi l gwo gason, gwo jèn jan. Se adiltè a moun nan te ye, li te santi l te byen. Men le moman ke ou vin aksepte Kris, ou gen batèm Lesentespri a, kounye a ou konnen ke tout bagay sa yo se peche, ou pa ka viv selon ke ou t ap viv, ou t ap viv selon lachè, ou pa t ap viv selon Lesentespri. Se Satan k t ap dirije ou. Men, depi ke ou vin aksepte Kris, se Lesentespri k ap dirije ou, ou p ap viv selon. Se pa viv selon move zèv sa yo. Kounye a ou vin gen yon lajwa nan kè ou. Dye fè kè ou kontan. Dye fè w ap rejwi. Se sa k fè l di, ban m antre nan yon vèsè avèk nou. Kote sèvitè a kontinye ap pale. Li di ke nan Filipyen 3. Vèsè premye a, li di, Kounye a, frè m, frè m yo, fè kè nou kontan nan Senyè a. Pou mwen, li di yo, fè kè, fè yo, fè kè, li di yo, fè kè yo kontan nan Senyè a pou mwen. Sa pa fè m anyen pou m repete sa m te voye di nou an deja. Men se nan avantaj nou. Men se nan avantaj nou. Gade kòman sèvitè a renmen nanm yo, li gen yon lanmou pou nanm yo. Li di, l ap pale ak legliz la. Li di yo fè kè yo kontan. Kote w ka jwenn kè kontan sa a? Kè kontan sa a, sèvant la ap pale w la, Dye met sou kè m pou m pale avèk nou an, ki bò w ka jwenn li? Ou menm, kote w ye a, o ou se manbo, ou se ougan, ou se masonlòj. O depi tan, depi tan, depi tan dyab ap maltrete, ou pa janm gon lapè, w ap pran pòz, ap chante, ap ri, ap kontan, kè w pa janm kontan vre, Dye ap pale avèk ou, li di w fè kè w kontan. Kijan pou fè kè w kontan an? Se nan Kris pou aksepte pou vin jwenn Kris. Demon an se lapenn li mete, demon an se pa lajwa li mete, Satan se dlo nan zye nou menm lè n ap kriye bay Dye, o wi lè n ap priye, nou konn ap kriye, lè w ap sonje kote Dye te pran w, kote Dye te pran m, kote Dye te pran chak frè k sè, se yon kriye de imilyasyon devan Dye, se kè a k ap kriye pou lanmou Dye met nan nou menm, n ap chèche prezans Bondye, men se pa yon kri ak lapenn, lè lemonn ap kriye, se yon kri ak lapenn. Men ou menm ki nan Kris, Dye ap pale avèk ou atravè pawòl sa yo jodi sa, ki santi ke ou ta vle, dyab ta vle vin fè w konprann lapriyè w pa gen pouvwa, e manti. Paske li di nan tèks anlè a, li di se nan lapriyè, daprè Filipen, l ap pale ak legliz Filip la. Li di se nan lapriyè pou ale, pou al pale ak Dye. Nan chantan, kòm m te di nan premye videyo a, nan chan sa k di 74, ala yon bon zanmi se Jezi. Oh, menm si tout moun ta lage w, piga w lage Dye poutèt bagay terès, piga w lage Dye poutèt ou pa ka peye kay, piga w lage Dye poutèt pitit abandone w, piga w lage Dye poutèt mari, madanm abandone w. Pa bliye, gen pou parèt devan Dye. Lè w rive fò w di Dye, lè w di Dye, m te aksepte w, mwen soufri. Mari te abandone m, men m kenbe fèm, m pa t janm al plase ankò, m te konnen ke ou te di ke m marye, m marye nèt. Oh, pitit la te abandone m, men m te priye, ou te fè pitit la retounen vin jwenn mwen, se pa plenyen, daprè labib la, li di w la, pa plenyen. Lè fanmi an te abandone m, lè sosyete a te abandone m, se pa plenyen m te plenyen, se priye m t ap priye devan w. Dye ap di, wi, sèvant, wi, sèvitè, mwen wè se sa ou te fè. Se pa plenyen. Se mwen menm ou te kontinye ap imilye nan pye mwen, ou t ap chèche prezans mwen. Ou menm k ap sèvi Bondye, se lè pou sispann plenyen. Se lè pou sispann rakonte moun afè w. Se lè pou al imilye w devan Dye. Se lè pou leve tèt ou anlè. Viktwa se pa atè. Viktwa se anlè li ye. Atè a se bagay terès. Se sa k fè l di nan Jan. Li di pa renmen lemonn. Bagay lemond la ap pase, kote Jan ap pale. Li di tout bagay vanite lemond yo ap pase, tout sa k sou latè yo ap pase. Moun k ap sèvi Bondye, ou la pou tout lavi etènèl. Pa bay materyèl yo premye plas nan lavi w, sèvant, sèvitè. Ou menm ki pa kapab peye kay kote w ap travay pou Kris la. Ou menm kap ki pastè, avan pou peye tanp sa, ou pale, ou pale, ou pale. Moun anndan legliz la yo, laplipa yo pa ka pa vle ede peye tanp. Yo di yo pap peye, yo bouke. Ou menm sèvitè pa dekouraje nan tanp sa kote w ye a. Rekonpans ou se pa sou latè li ye. Rekonpans ou se nan men mèt levanjil la li ye. Kontinye travay pou Dye. Pa dekouraje. Ou menm kote ou ye w ap fè travay pou Dye gen de lè ou soti a pye pou mache konbyen kilomèt pou al preche pawòl la poutèt ou pa gen moun kòb pou peye machin. Ou pa gen kòb. Ou ta renmen travay, gen de lè sa pye w pran solèy la sou ou. Pa dekouraje. Bondye ap pran swen w kote w ye nan mitan solèy la, kote w ye nan mitan lapli sa. Ou ta renmen pran yon machin pou w antre lakay ou, men ou pa gen kòb. Pa dekouraje, Dye ap pran swen w. Alelouya. Kote ou ye, nan ti kwen kote ou ye a, w ap chèche prezans Bondye. Lè w rive lakay ou, ou pa konn kisa w pral manje. Lè w rive gen de lè se van sou vant. Kote Eli te ye anndan l t ap kwi. Li rive yon kote l antre nan yon tou. Dye te pran swen li. Dye te voye yon pen. Li te voye yon anj vin pale avèk Eli. Li di Eli leve mache wout ou rete a, li ba l yon pen, li ba l yon vè dlo, li fin bwè li. Alelouya! Li di Eli leve, li kontinye ankò. Li voye anj la pote yon pen, pote dlo ba Eli, di Eli mache. Li leve, l mache 40 jou, 40 nwit. Dye ta pral pale avè l, li di lè l fin manje dènyè pen avèk dlo a, li gen yon fòs k antre nan li. Kote se yon sèvant de Dye ou ye? Kote se yon sèvitè de Dye ou ye? Lè ke ou ta wè bagay lò Satan ta vle di ou bagay yo fè nwa, se pa vre bagay yo pa ka fè nwa poutèt Jezi se limyè. Se Satan ki fè nwa. Se Satan ki nan fè nwa. Kote Dye ta vle di, kote Satan, pèdon, ta vle di ou konsa ke lapriyè ou la p ap itil, sèvitè a fè konnen se nan lapriyè pou ale devan Dye. Fè kè ou kontan. Fè kè ou kontan. Dye ap tande priyè ou. Pa prese pase Dye. Repons ou ap vini. Kote ke gen de lè ou konn nan yon legliz, pastè pa konn kay ou, komite pa konn kay ou. Gen de lè menm non yo pa konn anndan legliz. Epi legliz, yo di se, Jezi di moun k ap ki fè volonte Bondye, se moun sa yo ki frè l, ki sè l. Pandan Jezi te nan gwoup, l ap montre, l ap pale. Frè l, sè l vin devan, disip yo di, Mèt, frè m, sè m, frè w, sè w yo ap rele yo. Jezi leve kanpe, daprè Labib di kilès ki frè m, kilès ki sè m, kilès ki manman m, se moun ki fè volonte Papa m. Gen de lè ou konn nan yon legliz, pastè pa konn kay ou. Li pa konn si w viv, li pa konn si w manje, li pa konn kòman w viv. Men li di se frè l, li di se sè l ou ye. Gen anpil moun ki soti nan levanjil pou rezon sa a. Ou pa ka soti, se pa pastè k rele w, se Kris ki rele w. Ou pa ka soti. Kris, e pastè pa konn kay ou. Frè pa konn kay ou. Sè pa konn kay ou. Men le Sentespri de Dye konn kay ou. Dye konn kay ou. Dye voye vizite ou. Jan l te voye vizite Eli kote Eli te ye a. Dye Eli a se Dye w li ye, se Dye m li ye. Kote w ye w ap pase nan sa w ap pase. Kote w malad. Pa gen yon moun ki vizite. Dye vizite. Dye te voye vizite Naaman an Samari. Dye te voye vizite. Kote w ye a, pa sòti nan levanjil, tande frè m nan, sè m nan kote w ye a. Dye konn kay ou. Dye konn adrès ou. Dye konn adrès chak sèvant, chak sèvitè. Kenbe fèm nan levanjil. Pa dekouraje. Ou kanpe byen. Ou pa kanpe sou sab, ou kanpe sou wòch la. Dye voye m ap pale avèk ou nan moman sa a. Fè kè w kontan. Wayòm li an se pa manje. Se pa bweson. Kote w fin manje kounye a, yon lòt moman ankò, ou kèlke è de tan, ou grangou ankò. Kote w fin bwè yon vè ji kounye a, apre ou swaf ankò. Men lè Sentespri antre nan ou menm, w ap priye, w ap jene, w ap chèche prezans Bondye, ou ka fè konbyen jou ou pa manje, ou pa bwè, se sa k fè nou wè vre wayòm li an se pa manje, se pa bweson. Alelouya. Fè kè ou kontan. Bondye wè w nan ki eprèv ou ye. Bondye wè sa w ap pase. Kote? Kontinye ap pale. Nan Filipyen 3, vèsè 12, sèvitè a di, mwen pa gen pretansyon, mwen pa gen pretansyon, mwen pa gen pretansyon, mwen rive deja kote m prale a. Ni mwen poko fin bon nèt. Men, m ap kouri sou kous mwen pou m wè si m ka mete men sou kote m dwe rive a. Paske Jezikri pou tèt pa l fin mete men sou mwen deja. Alelouya. Li pa gen, Pòl ap pale. Alelouya. Dèske li te, li nan kò a, li sou latè, paske nou sou latè a, nou poko fin di nou rive. Men l ap kouri. Ou konn wè lè yon atlèt, si w ap fè yon konkou, l ap kouri, men li kwè ke l ap rive, li gen lafwa nan li menm, li kwè l ap rive. Pòl voye di, l ap pale a legliz, l ap bay yon kouraj, pawòl de rekonfòtasyon, pawòl de kouraj. Sèvitè a te sansib pou nanm. L ap pale, li di ke li pa kwè, li poko di ke l fin rive kote l vle rive a. Men li gen yon espwa nan li menm, li konnen ke l p ap dekouraje, li konnen fò l rive kanmenm. Sa se pawòl levan moun ki gen Kris anndan l nan. Paske li di Jezi deja met men sou li. Lè ou tande se yon moun Dye met men sou ou, menm si w te wè ke van t ap vante. Paske gen de lè ou konn ap gade yon siklòn ou yon ti pyebwa, ti pyebwa a wè gwo pyebwa tonbe. Yon lòt mwayenn pyebwa a tonbe. Van ap kontinye l ap jete bwa. Epi gon ti pyebwa, ou wè ti pyebwa a vini li kouche, l kouche, l kouche, l kouche, l kouche, l kouche. Ou di pyebwa sa a ap rache. Non. Li pa rache. Paske li gen Kris. Li konn sou kisa l kanpe. Li konnen li kanpe sou yon solid. Li konnen kiyès l ap sèvi. Gen moun nan k ap mache legliz. Li gen yon sèl pantalon. Li gen yon sèl chemiz. Li gen, li fini chemiz ble maren sa vin tounen yon chemiz blan. Tèlman l lave. Soulye a fen, li pa konn kòman ankò pou l ta bay koud. Egi di li pa ka pran soulye sa, li koud li twòp. Men li la, li kenbe fèm nan levanjil, paske li konnen ke levanjil la se pa rad, levanjil la se pa pè soulye, levanjil la se pa bagay sa yo, pou sa k anndan l nan, li konn l ap kouri sou kous. Li konnen fò l rive kanmenm. Moun Kris met men, lè nou kon nou sonje kouman Kris mete men li sou sèvitè sa a. Sèvitè sa a vini lè Kris vin met men sou li anpi l anbrase Kris. Li di Kris ou met men sou mwen, men mwen. Kounye a li kite Kris ap fè chemen avèk li. Li kite Kris ap mennen li kote li Kris vle mennen li. Li kite Kris fè volonte nan lavi li. Sèvitè a fè yon deklarasyon nan levanjil sa a. Li di ke li poko rive kote l vle rive a, men li konnen kanmenm. Depi Kris fin mete men sou li a, l ap rive kanmenm. Men levanjil, Kris, lè Kris rele yon moun, li kontinye pale nan Filipyen 3 vèsè 14. Nou kòmanse nan vèsè 13. Se vre wi frè m, mwen pa kwè mwen deja mete men m sou kote m dwe rive. Men, men, mwen gen yon sèl bagay pou m fè, se pou m bliye tout sa ki dèyè m, pou m fè jefò pou m mete men m sou sa ki devan m lan. A, lè m ap li kreyòl la, nou konnen m li l yon jan ra, men nou kanmenm mwen li l an franse. Li di l gen pou l bliye. E, li gen pou l bliye bagay. Bliye, se pou moun ou bliye dezi lachè. Depi yon moun ou bliye tout bagay, ou bliye di ke lè m te nan deyò a, kòman m te ye. Lè w te deyò a, vrèman vre, ou te gen gwo machin, gwo tout bagay, anpil bagay, men ou pa t gen lavi etènèl. Lè w te deyò, ou pa t ko aksepte Kris, vrèman vre, ou menm ou panse bagay yo te byen pou ou. Men ou te gon lajan toutan pou t ap pote bay Satan. Ou te gon lajan toutan. Chak lè fò t al di, fò t al di Satan, fò t al ka houngan, fò t al mete yon mouchwa nan pòch ou. Fò t al mete kounye a Jezi peye pou ou san Jezi. Pwòpte ou, pa gen mouchwa ou pral peye. Lè w te deyò, ou te gen anpil relasyon, ou te konprann ou te gen relasyon. Men ou pa t gen relasyon anlè a. Ou pa t gen relasyon nan wayòm syèl la. Ou te toujou gon lajan ou pral peye. Ou te toujou gon kleren ou t ap bwè. Ou te toujou genyen kay ou bòkò ou ta pral chita met konbyen mouchwa nan kou w. Men kounye a non. Kounye a, dapwè Labib, kapital ou an se anlè a. Ou pa moun atè a. Ou pa moun mond sa a. Kounye a w ap viv yon vi avèk espwa. Lontan ou t ap viv yon vi, espwa ou se te pati, espwa ou se te gen kòb. Men kounye a ou fin pati. Men kounye a ou toujou gen pwoblèm. Ou toujou ap viv yon vi dezespere. Ou pa gen espwa nan ou menm. Sèvitè a kontinye pale nan liv nan Filipyen 3 vèsè 14, li di ke konsa, m ap kouri dwat devan m, m ap kouri dwat devan m sou, m ap konsa, m ap kouri dwat devan m lan. Eskize m, nan vèsè 14 la, li di konsa, M ap kouri dwat devan m sou mak, sou mak kote m prale a. Pou m kab jwenn rekonpans Bondye rele m, pou m ka jwenn rekonpans Bondye rele m vin resevwa nan syèl la gremesi Jezi Kris. L ap kouri dwat pou l ka jwenn rekonpans Bondye rele l vin jwenn nan syèl la gremesi Jezi Kris. Gremesi san Jezi a kounya ou ka fè kè w kontan. Ou ka met lajwa nan kè w. Kris mete lajwa nan kè moun. Gen lajwa. Kris mete lanmou, Kris mete sajès, Kris mete bon konprann. Alelouya. Oh, gloria a Dios. Mèsi Senyè, mèsi Senyè, mèsi bon papa, mèsi Jezi Kris. Jezi leve tout peche sa yo, peche lontan ou pa t ka viv ak yon kè kontan, ou te toujou gon lapenn nan kè w. Kris pran yo, l al mete yo sou bwa kalvè pou ou, menm si w aksepte Kris. Ou ka jwenn lavi etènèl, menm si w aksepte Kris, ou imilye, ou kouri. Oh! Oh! Mari te kouri, li te vin chita nan pye Kris. Li pa t rete nan kwizin nan, kote Mat te rete nan manje. Mat t al reklame, Mat te di, Mèt, ou wè Mari vin chita nan pye, ou wè menm mwen m vin nan kwizin. Jezi te di Mari, Mèt, Mat, Malta, Malta, Mat. Mari pran pozisyon ki pi bon an, pozisyon sa k pap janm sòti a, sa k pap janm sòti nan li menm ki lavi etènèl. Ou menm k ap panse kòman lavi w ap fini, si pou lavi w fini, lavi w, si pou lavi w fini byen, fòk se nan pye Kris pou vin chita. Ou pa ka chita nan pye vanite, nan pye bagay ki pap itil ou anyen deyò a. Sèvitè a kontinye ap pale nan menm Filipyen 3 vèsè 15 kounye a li, Nou tout ki byen, nou tout ki byen grandi nan lafwa, se menm lide sa a pou nou genyen nan tèt nou, nan tèt nou tou. Men, si gen moun pami nou ki gen lòt lide sou kèk pwen, Bondye va fè yo wè pi klè sou sa. Nou menm k ap viv yon sèl lafwa pami nou, nou menm ki yon sèvitè, sèvant de Dye, k ap viv, nou ki gen menm lafwa, se pou nou konprann, nou pa viv selon nou menm, n ap viv selon Lesentespri. Pou nou pa kite anyen nan monn sa a fè nou gade dèyè, frè m ak sè m yo. Pou nou pa kite anyen nan monn sa a fè nou dekouraje. Tout bagay nan monn sa a ap pase. Tout vanite nan monn sa a ap pase. Men nou menm k ap swiv yon kous, nou poko rive jiskaprezan, se atè a nou ye. Nou anndan chè a. Fò nou pa kite lachè a dirije nou. Dezi lachè a, lè ke Bondye, w ap priye, Bondye poko reponn ou, dezi lachè a, se sot nan levanjil. Gade kijan m wè mesye sa a, m te etidye ansanm avèk li, mwen avèk li gen menm laj, nou elve nan menm zòn, nou se menm papa, petèt gen frè, gen sè ki pa kretyen, ou menm ou se kretyen, ou se kretyen, gade kijan sè m nan gentan gen anpil byen. Mwen menm mwen poko gen byen sa yo. Dezi lachè a vle fè w konprann ke kote w ye a w pa byen kanpe, se sòti. Dye voye di w jodi a, kote w ye a, kanpe la. Pa sòti kote w ye a. E menm si Dye pa ta reponn lapriyè w, gras li sifi pou ou. Pase Dye te pale avèk sèvitè l Pòl. Labib fè konnen lè Pòl fin rantre, li di ke li wè Dye leve, li di li pa konn si l te an espri, si se kòman l te ye, men sèlman li fè yon rankont. Li tande yon seri de bagay k ap pase anlè a nan wayòm nan. Kounye a, li di ke Dye mete koz malin nan pye Pòl. Kounye a, lè Pòl ap plenyen nan pye Dye, Dye voye di l, Atansyon, Pòl, laglwa mwen se sifi pou ou. Laglwa mwen se sifi pou ou. Ou pa t ap janm ka fè tout tan sa yo pou w pa t travay. Lontan ou pa t ap kapab, ou t ap dezespere, kriye, soufri. Kounye a ou wè menm si ou pa travay, menm si ke ou pa ka peye kay ou, ou wè w ap bay Dye laglwa li, ou wè w pral legliz, ou wè w ap fè aktivite espirityèl, se poutèt laglwa de Dye sou ou. Alelouya! Se gras sa Dye fè nou. Sèvitè a kontinye pale nan menm kote nan Filipyen 3, li kontinye ap pale. Vèsè 16 la. Li di ke nenpòt jan sa, nenpòt jan sa sa ye. Ann mache toujou jan m te, ann mache toujou jan m te kòmanse a. Ann mache toujou jan nou te kòmanse a. Alelouya. Nou tout frè m yo, pran egzanp sou mwen, kenbe. Kenbe je nou kenbe je nou fikse nou fikse fikse nou sou moun k ap swiv egzanp mwen te bay la. Paske, gen anpil moun k ap viv tankou moun ki pa vle tande pawòl nan Kris la. Anpil moun ap viv pa vle tande pawòl. A yo se fo pwofèt yo. Men nou menm, kounyeya, m ap di nou sa ankò ak dlo nan je mwen. Alelouya! Sèvitè a pale avèk dlo nan zye li. Li di pran egzanp sou li, kòman l ap suiv. Sèvitè a soufri pou levanjil, yo bat sèvitè a pou levanjil, yo mete l nan prizon pou levanjil, men li di nou pran egzanp sou li pou nou konnen kiyès n ap suiv, pou nou kontinye suiv egzanp Bondye kite pou Jezi Kris kite pou nou. Yo tiye Mèt la pou nou, yo bat li, yo imilye l. Se egzanp sa pou nou kontinye suiv. Piga nou kwè nan levanjil pwosperite a. Kwè nan levanjil de la kwa, levanjil soufrans la. Levanjil soufrans la, se li k ap mennen w nan syèl. Se levanjil sa k ap fè Mèt la di w nan dènye jou a, bon sèvant, Byenveni, mwen soufrans ou, mwen imilyasyon yo lè w te sou latè, mwen sa w te pase, mwen kouman w t ap soufri, mwen kouman dlo nan zye w. O, mwen kouman nan nwit, lajounen ou t ap kriye, ou t ap imilye pou non mwen, ou pa t nye non m, ou te kontinye ap pran imilyasyon pou non m. Sèvant ou, ou sensè. Byenveni nan wayòm Papa m nan. Alelouya. Byenveni, men wòch la m met nan men w. Labib fè konnen gon wòch la m gen nan men nou, frè m ak sè mwen. Se sèl moun ki gen wòch la nan men nan ki konnen non ki nan wòch sa. Epi l ap ekri nan non nou, nan fwon nou. Men se moun k ap goumen, k ap soufri pou levanjil la. Kontinye menm konsèy sa a, pa dekouraje. Zye Dye sou ou, je Dye sou mwen, sou nou, sou legliz.